E kisa ki pase? Ki kote nou te ye ansanm avè yo? Sou plas la, anba tant lan. Se la nou te rete. Nou pa devan palman. Yo pase men yo voye gaz anndan tant yo. Yo tire gaz la devan. Jodi a nou konprann ke Gary Bodeau te fè apèl. Gary Bodeau te fè apèl avèk Jovenel Moïse pou voye dè asasen devan palman pou l tire pitit pèp la, pou l tire timoun. Se sa k ap fèt la jodi a. Kisa nou ba yo kounya la? Men yon po solay yo ban nou pou n pase pou yo. Nou pa gen anyen ankò. Men ni fò n gade ti lèzanj yo fimen yo byen pou nou. Pou lè moun ap gade krim ke palmantè sitou Gary Bodeau ap fè sou popilasyon an ansanm avèk Jovenel Moïse. Kilès timoun nan? 6 mwa li genyen wi. 6 mwa. Donk ki kote w te ye avè l lè te yo Sou plas la m te finalman. Pitit ou pran gaz la? Non, mwen li mouri lopital. Mwen m tonbe djòl mwen pete, wè li, tout kò mwen kraze. Non malad m sot pran men sa e abi li ye. E la m ap dòmi dòmi m. M pa nan politik non mwen menm malerèz konn fè politik. Sou ki bò te abite menm? Anba m te rete la. Men dènyèman genyen manm gouvèneman yo ki te pase wè nou, kisa yo di menm? Ti dlo yo ba nou, ti dlo. Yo vin la yo ba nou yon ti grenn diri, yon ti grenn pwa. Menm manje sa yo pa ka manje, bagay pou yo bay bèt e li menm yo vin ba nou. E nan peryòd sa la, konbyen ki laj timoun ou an e kisa 6 mwa timoun nan genyen. Kisa ou gentan fè pou li kòm prevansyon apre gaz ke l fin pran an? Nou poko fè anyen pou li menm ditou, avè plizyè gaz nou pran. Bon gon gaz menm li te pran menm, li te dekonpoze nèt wi. Pati fòs pou m sot anndan la pou m rive bò Fatima avè l. M pa konn sa k kenbe timoun nan. Alò, daprè sa Machado Vilmé di nou, se ke gwoup moun sa yo k ap manifeste la, se moun k ap viv nan Plas Ditali, kote ke, ki tou pre palman an. Men li sanble ke te gen, ta pral gen dezòd nan zòn nan, gen lapolis te bay gaz lakrimojèn, e yo se dè viktim, sa yo di, e yo menm yo te vin devan palman an pou vin pote doleyans yo, pou vin rakonte e kalamite ke y ap pase. Nou pral dirèkteman nan Pòtoprens, kote nou pral jwenn kolaboratè nou, Renan Toussaint, ki nan palman an, e kote ke seyans sa a ki te dwe konvoke depi maten, ebyen seyans sa a li ta sanble ke li poko kòmanse, e nou sot tande pozisyon depite Deronette sou kesyon ki poze kondisyon dabò pou seyans sa a fèt. 81 depite, se prezans ke yo mande a, dokiman ke yo mande biwo a pou yo ba yo pou ke seyans sa a, donk gen 2 kondisyon. Renan Toussaint, sa k ap pase si depite yo nan opozisyon pa jwenn dokiman yo mande a avèk prezans 81 depite nan palman? Bon, n ap salye w Jean Robert Philippe, ebyen jan w sot anonse sa, se ke si chanm depite a pa reyini 80 plis 1 depite, sa vle di 81 depite, pou konfime kowòm nan, se ke seyans la gen dwa pa fèt, e si n kwè deklarasyon Déus Deronette ki se youn nan depite inisyatè seyans sa, yon seyans miz an akizasyon prezidan Jovenel Moïse, yo estime ki vyole konstitisyon an e li fè krim de wot trayizon. Donk, jiska prezan, yo poko genyen dokiman ofisyèl ke yo te mande prezidan biwo a, e nou sot poze prezidan biwo a Gary Bodeau kesyon sou sa, li di nou ke li p ap reponn sou kesyon sa, ann tann seyans la kòmanse, men fò n di ke genyen anviwon yon trantèn depite nan sal seyans la, kote nou ye la. Ebyen bon, Renan Toussaint, mèsi pou enfòmasyon sa ke w pase nou la kounye a la. Ebyen, rete yon ti moman, n ap tounen sou nou. Nou pral jwenn Matiado Vilmé ki devan palman an. Nou konnen gen te yon kesyon sekirite ki te poze devan palman an tou pou ke seyans lan te kapab dewoule e ke prezidan chanm depite a, Gary Bodeau, te mande pou ke lapolis te mete lòd nan devan palman pou ke te sekirize. perimèt palman an pou ke depite yo kapab vini, vin patisipe nan seyans sa. Alò, Matiado Vilmé, kijan anviwònman nan alantou palman an ye o pwennvi sekirite? Èske nou wè yon prezans fòs de lòd yo? Jisteman, Jean Robert Philippe, pa rapò avèk 2 jou ki te genyen avèk seyans yo, gen dispozisyon sekirite a li menm ki vrèman fò. Lè nou gen lapolis menm li kòmanse kanpe menm pyeton apati de achiv nasyonal. Pandan 2 dènye fwa ki te gen seyans yo, te gen sikilasyon nòmalman ki te fèt devan palman an, men kounye a lapolis li menm li rive entèdi yo, se sèlman laprès ansanm avèk machin ki gen plak sèvis de leta yo, ansanm avèk moun ki ap travay o nivo de palman an ki gen aksè pou pase devan palman an. Paske depi devan achiv nasyonal pou fè devan primati, rive devan palman an, lapolis menm li pran tout dispozisyon yo kanpe la, gen baraj, sikilasyon pa fèt devan palman an. Rapidman, Matiado, èske kontrèman avèk nan jou pase yo, lòt seyans ki te genyen yo, èske sipòtè yo, oubyen n ta ka di militan yo, èske yo pa mete barikad anflame nan zòn nan? Genyen ti kawotchou ki ap boule pou kounya, men fòk nou di w ke lapolis menm te rive gaye foul la pa rapò lefè ke te genyen kèk manifestan ki te tante mete dife nan youn nan bis lapolis yo, ki te tante mete dife, men lapolis te oblije rantre nan lojik pou bay gaz lakrimojèn ki vin gaye manifestan yo. Men detanzantan, yo fè va e vyen, va e vyen, yo sou plas Itali a, yo fè va e vyen detanzantan, paske solèy la li tèlman cho sou wout la, yo pa rete sou wout la, e lapolis pa ba yo aksè pou yo rive sou lari an devan palman an egzakteman. Yo sou plas Itali an, detanzantan yo fè ti va e vyen. Nou konnen toutalè a moun yo t ap gade e moun ki abite sou plas Itali yo, yo menm ki te pran gaz, ki te sibi anba gaz lakrimojèn ke lapolis te bay. Men se te jis aprè ke manifestan yo menm yo te tante mete dife nan machin lapolis ki prezan la. Men fò nou di bagay la li yon ti jan kalm aprè ke yon manifestan li menm li.